Bonjou, bonswa entènèt, bonjou, bonswa pèp de Dye, se zanmi w, frè w nan Kris la, frè Richardson Durand Evanjelis ki salye w. Nou kontan, nou rejwi a chak moman nou twouve nou anfas ou. Donk, jodi a, pa bliye, gon bagay mwen te di w, m pa konn ou menm si w te wè videyo sa. Gon ti bout videyo ke m te pataje avèk ou, nan Matye 7, 21, mwen te di w, se pa tout moun k ap di mèt, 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 k ap rantre nan wayòm Bondye a. Men se moun sèlman ki fè volonte Bondye nan syèl la. Se yo ki gen pouvwa rantre nan wayòm syèl la. Si yon moun ke ou pa fè la volonte de Dye, m pa konn pou ki syèl w ap goumen, m pa konn pou kiyès w ap goumen. Men, syèl pa Jezi Kris la ou pa ladan l. Donk, san pli tade, zanmi m yo, nou wè gen yon kòmsi yon aktyalite k ap fèt la nan moman la sou entènèt la ki pa lòt ke pastè Amel Lafleur. Donk, nou pa vin kritike pastè a. Men, nan levanjil, gen sa k rele prensip. Se yon kesyon de prensip mesye yo pa genyen. Epi tou, lè ou antò, ebyen, ata menm lèt kaye kapab kase tèt ou. Pa bliye, gen yon videyo ke m te sòti nan kesyon pastè Gregory Toussaint. Donk, lòske mwen te di, ebyen, nan kot nan pati nan ti videyo, nan videyo sa, ebyen, kote ke m te di, baton ki bat chen blanch lan, e se li ki pral bat chen nwa a, ou di mwens baton ki bat chen nwa a, se li ki pral bat chen blanch lan. Se konsa pwovèb la te di. Men m pa konnen si w te gade videyo sa, paske bon, mwen m gade m wè pifò moun, prèske m wè anpil moun pa swiv videyo. Donk, pa gen pwoblèm, se ke nou pataje avèk ou sa Bondye met sou kè nou. Ebyen, fanmi mwen yo, pa bliye la Bible dit, sache que dans les derniers jours nan Timothée, il y aura des temps difficiles. Tan pral difisil, la Bible menm rive li di w, ebyen, nèg yo ap san respè pou bagay Bondye. Mesye, legliz ou wè mesye yo ap ranse avèk li la, ebyen, mesye, bat chen an, tann mèt li. Lòske yon nèg ap pale, kòmsi ap sèvi mal avèk li, pou ap bay levanjil li, pou ap sèvi mal ankò, monchè, ou blese tout kò m. E ou twouve zo nan kò mwen. Donk, se yonn nan rezon, mwen menm, mwen kont e sa k ap fèt. Rezo yo ap sal non legliz, e gen legliz k ap goumen, k ap fè efò, k ap sèvi Bondye, men poutan ou jwenn de vakabon, de moun malfwa, kòmsi dyab la ap itilize, ebyen, k ap fè kòmsi pale mal legliz Bondye a. Men, pa bliye, la Bible di nan Matye, malè yo la, pa manke gen traka pou moun. Men malè a moun ki koz eskandal la pete a. Donk, sa vle di, sa se afè gade yon nèg ki konnen la Bib, ki konnen la parole de Dieu, k ap fè tenten. Sa ke mwen kondane, mwen pa aksepte l, moun ki devan dirijan yo, se inosan ke yo ye. Anpil nan yo, m pa konnen ki sa k pase yo, petèt gen nan yo, petèt yo ka gen pwoblèm, yo fin konprann lòm se papa yo, lòm se manman yo, mwen m konnen w gon sèl papa, se nan syèl la ye. Pastè papa, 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 papa kisa? Men papa dans la foi. Ki nèg ki ka gen lafwa sa, ki lafwa Abraram te genyen? Hein? E pou sa Bondye plase l kòm papa tout nasyon, wi. Jodi a nèg la te gentan, ebyen, plante yon legliz. Depi te fin plante legliz la, tout moun tonbe sou li. Yo wè gen moun. Mwen m pa konn sa yo fè yo gen moun konsa dèfwa. Mwen m pa konn kisa yo fè yo gen moun konsa. Ebyen poutan legliz sa yo se yon danje yo ye. M rele nèg sa yo de fatra. Jodi a se nèg sa yo k ap chache Satan, Satan p ap chache yo. Paske Satan deja gen yo nan pla men deja. Hein? Lontan sa k pase? Satan fò, sa fò kòmsi, fò kon Satan te pèsekite yon moun anpil avan l twouve l. Men jodi a Satan pa bezwen anyen pou l pèsekite moun pou l twouve l. Hein? Paske nèg sa yo deja ap sèvi Satan deja. Yo p ap sèvi Bondye. Jodi a kot mirak? Ou wè mirak fèt ankò? Li fasil pou mirak fèt? Bon ki kote mirak sa pral soti? Hein? Nèg la pa pral anyen ki pi serye. Tande. Nèg sa yo anpil nan yo se lajan. Jezi di sa nan Jan chapitre 10. Mwen konnen brebi yo. Je connais mes brebis. Hein? Sa vle di sa se ou ki konnen avèk yo, si ou kite moun sa yo pote w ale, si ou kite moun sa yo fè w pèdi le salut, si ou kite moun sa yo fè w pèdi wayòm Bondye w la, se ou ki konnen. Pa di frè Richardson pa t di w sa. Hein? Gen legliz w al gade kounya, yon bann bòlèt gen valè pase yo, pase sa k pase. Sa y ap fè ladan l lan, kòmsi li pa sanble ak Bondye vre, mwen menm fòk m di l. Hein? Fòk mwen di l. Depi yon legliz ou kanpe yon legliz la fè 3 ofrann ladan l, retire pye w ladan l. Sa pou fake yo. Retire pye w. Pa rete ladan l. Se de vòlè ki la. Nan ka fè twa ofrann, i fin ranmase yon premye ofrann, i ranmase yon dezyèm ofrann, twazyèm lan i di, i gon moun nan legliz la ki bezwen. E ofrann yo te ranmase a, sa l fè ake yo? Sa l fè ake yo? Hein? Legliz se yon enstitisyon ou la, se pou pran responsablite moun, se pou ede moun ki nan legliz la pou nou ini nou, pou nou konprann nou. Legliz primitiv, gade, se konsa l te konn viv. Hein? Yon nèg bezwen rich, Jezi Kris kanpe. Li di, ebyen, l ap pi fasil pou yon chamo rantre nan yon je egiy ke yon nonm rich. Nèg la kanpe li menm, li gen machin, li gen plizyè sesi, li gen plizyè sela. Pandansetan, moun nan legliz la ap mouri mò lafen. Y ap pote l ap kontinye pran l ap mete nan sak li. Pòl di sa nan 1 Korentyen. Se pa paske m pa t ka reklame dwa mwen. Hein? Men m pa vle pèdi sali m. Nèg sa yo pito pèdi sali yo. Yo pito pèdi sali yo. Malgre nèg la konnen l pral pouri anba tè men gen yon nanm pou li sove, li pito kòmsi pèdi sali l pou l fè sa k pa sa nan legliz. Nèg ap vin di w wi l ap sèvi Bondye. Sa vle di mwen menm m vin avèti nou jodi a. Pa kite moun k ap fè tenten nan levanjil. Se pa tout moun k ap rele mèt, mèt, mèt k ap rantre nan wayòm Bondye a. Men se moun ki fè volonte Bondye nan syèl la. Se moun k aksepte soufrans. Se moun k aksepte imilyasyon. Se moun k aksepte desepsyon. Se moun k aksepte tout sa k vini ki mal. L aksepte l apre l resevwa byen yo. Se moun sa yo k ap resevwa wayòm Bondye a. Men nèg ou wè k ap fè de vakabon, k ap pran pòz, k ap montre w bagay, kòmsi kanpe nan piblik, kòmsi to ou ta kèlkeswa sa k fèt la, fòk ou devwale, fòk li devwale. Tande, fòk ou devwale, fòk Bondye, kòmsi fòk Bondye devwale, pa gen sekrè k kache k pa devwale. Gen nèg ou wè k ap ki vini, ki fon bagay la, e pa fòt li non. Gen nèg, oh oh. Nan Lik 8 vèsè 17, kisa l di? Li di, nanpren anyen ki kache ki p ap devwale. Pwen sekrè pou moun pa rive konnen. Ki p ap parèt aklè. Pa gen anyen k ap kache nan je Bondye. Y ap parèt aklè. Tout nèg ou wè k ap fè enteresan, k ap fè bagay an kachèt, k ap gwòs jèn fi, k ap ret ak jèn fi, kòmsi k ap fè yo enjistis, k ap fè yo abi, tande, k ap gen plizyè madanm, k ap bay manti, k ap fè lè, k ap fè kòmsi, k ap fè zewo tounen nèf. Ou pa konn bagay konsa paske kote w chita nan ti chanm lan ou pa konn bagay konsa. Men gade, Bondye ap avili yo pa yon lòt mwayen. Se lè sa ou pral wè se aksyonè, se vòlè, se kòmsi se asasen. Veye w ak yo. Pa di w pa t konnen. Bondye ban m bouch mwen, li ban m ògàn mwen. Nèg pa ka di m bey pa ka di m se paske se la parole de Dieu. Depi se pou pawòl Bondye, kote m ye a vin pran m. Fòk n aprann chanje pou legliz Bondye a gon bèl imaj. Satan! Satan kounya la, pwèske nou pwèske bay satan priyorite sou pawòl Bondye, bann vakabon, hein, bann vakabon, bann sanzave. Se pou ou menm pèp Bondye map baw konsèy sa map diw li, se pou sispann swiv vakabon, paske vakabon sa yo yap yap konwonpiw, yap lage w nan twou, tande, se des avèg yo ye, pa swiv yo. Men swiv Jezi. Pran yo kòm modèl nou. Apot Pòl, Jezi, alelouya, glwa a Jezi, glwa a mèt, glwa a mèt, glwa, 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 glwa. Se li pou swiv, se li ki modèl nou. Ke Bondye beni w, ke Bondye akonpanye w, ke Bondye fè wout la avè w. Se te zanmi w nan Kris la, Frè Richardson Durand, evanjelis. Soyez bénis.